fatig. Ay, a tout yon kò kraz. Mèsi. Kote w pran dlo sa? Kote m pran dlo a? Anndan m pran. Men non ti dlo m ka benyen. Tina! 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 Kisa? Kote w jwenn fanm maledve sa ou mennen bay papa m lan? M pa konprann ou, se esplikasyon w di m lakay mwen la? Sa sa vle di? Se papa m ki di li te bezwen fanm? M pa konprann misye, m pa konprann ou. Tina, sèlman, si w pa al pran fanm maledve sa lakay la, l ap fann papa m, l ap fann mwen tou wi. E nan fè konsa kò pa ka grandi a wi. E nan soumoun ou sa wi. M ap pa pwoblèm pou ou, m pa gen pwoblèm avè w. M ap pa pwoblèm pou ou. Kounye a lontan ou te konn rele m tonton Tina, kounye a e Tina ou rele m kounye a la. Nan fanm ou gentan ye, ti frekan, ti soumoun. Pa gen lòt o. Daprè lòt o. Se mwen sèl o. Sa w genyen menm? M pap rete. Dezi, pou derespektan k fèt la, fò m kite bout la, Dezi. M konnen ou menm ki chèf kanton an e ou k mèt platon an, m ap kite bout la. M pap rete. Sa w genyen menm? Dezi, m pa gen tan m pale avè w. Men si m gen tan, m ap pale avè w. M ap kite bouk la. M pap rete. E pa mal yo fè w? Dezi, si m gen tan m ap pale avè w, men kote m ye la, m cho m pa ka kanpe, m ap pale avè w Dezi. Ou konnen e tankou e papa m ou ye, m pap ka rete m ap pale avè w. M pap rete. Si m gen tan m ap pale avè w Dezi, m pap rete menm. Ou si se pa mal yo fè w? Dezi, kwè pitit gason. M konnen w gen bèf pou al chanje, al ba bèf yo dlo. Si m gen tan, mwen menm nan yon pitit gason ap pale avè w. N a wè. Oke Dezi? N ap wè si gen tan Dezi. Ou tande? Oke. N ap wè wi si gen tan. Kase. Li ka se kèk mal yo fè l. Ka toujou ap manje nan kay moun. Yo ka koupe, yo ka koupe souf li. Pa gen lòt o. Daprè lòt o. Se mwen sèl o. Konpè Dezi! Bonswa madam. Ou te nan dòmi? Se mwen menm, se mwen menm, se Tina. Sa moun pa ka, ah Tina. Kot konpè Dezi m te vini la wi. Antre non monchè, ou konnen kay pou ou. Dezi men Dezi ap pa la non. Li pa la? Vin fè yon ti chita. Sa w regle? M pa byen mal Tina. Kot Dezirab m te vin la wi. Dezirab pa la non. Wi mon konpè, pale m non Tina, sa k pase? Monchè ou konn ti nonm kout, ti meka yo bay pou bri sapat la, pitit Dezirab la. Monchè ti frekan sa pèmèt, ti nonm isi a. Ti malandren sa. Misye pèmèt li parèt devan pòt lakay mwen. M do touni m chita m ap pran yon ti kabicha. Malandren an nèk li parèt kay mwen l pèmèt li. Oh l vin pote m plent. Oh l tande se yon frekan w ye. Ou fè frekansite avèk li nan kay la. Se pa te radòt. Malandren pa pale ansanm avèk mwen. Nou tèlman fè move san pou m mouri. Se yon te vèvenn ti madanm nan bouyi m te ka bwè pou m te ka pa fè move san. Fò m avèk Dezirab kanmenm. Non, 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 pa fè sa. Non! Fò m avèk Dezirab. Misye frekan twòp sou moun twòp. Kalme w, kalme w. Non, misye frekan. Ou ta ka pa fè misye ede. Tina, vini, vini, chita, chita, chita. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Tande, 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 tande m byen, tande m byen, chita. Chita. Bese kòlè w, monchè, bese kòlè w, tande, ban m di w yon bagay. Tina. Wap byen ak yon moun, ou byen ak chen yo pran fòt. Tina, tande. M te ka fè l rete. Ok, ok. M te ka fè l rete. Ban m di w yon bagay. Tina, ti nèg sa k rele Brisapat sa, sa m ap pase nan kay la avè l, m pa gen bouch pou m ba li. Kòm Dezirab s on bon vye malere w te chwazi pou mwen, mwen reziye m m rete a Dezirab paske m byen renmen Dezirab. Men ti konpè sa, konpè Tina, ki rele Brisapat la, w ap dòmi, l anpeche w dòmi. Se lè sa l te bezwen ap frape pòt, lè sa l te bezwen chodyè, Se lè sa l te bezwen tout bagay antre, antre sou mwen, si w wè m kouche a Dezirab la. Se pou l fè menm 5 an vwayaj. Sa l bezwen anyen, l te swaf dlo, l te gen tout pwoblèm. Mwen menm, jan m wè bagay yo ye a, m pa di, m poko janm konnen sa m ap fè. Si m ap rete nan kay sa oubyen si m p ap rete a Dezirab. Dezirab vini. Si Dezirab pa fè misye rete, m ap fè l rete mwen menm. Ou pa ka fè sa konpè, ou byen a Dezirab. Ou pa ka fè pitit li mal, menm lè Men misye son frekan li ye, misye son soumoun li ye. Menm lè Brisapat sanble a meka vre, men. E pa sanble a meka, Brisapat son meka. Se pa sa k pou fè Kapin Flo, Brisapat son meka. Bon, m konprann sa. M konprann sa. Brisapat son meka. M te konn manman Brisapat wi. M pa bezwen di w anyen ankò. M te konn sa k te voye. M konn sa k voye, mwen konn sa k voye manman Brisapat ale. M pa bezwen di w anyen ankò. Sof ke, imedyatman ke Dezirab vin la, di li ke m te vin kote l. M ap fè sa. Si li kapab, l a fè yon kout pye kote m lakay la. M ap fè sa. Si l pa gen tan tou, mwen m a fè yon kout pye tounen kote l. Pa gen pwoblèm. Ba l mesaj la pou mwen. M ap voye l ba ou. Mwen di nonm li an e nan fanm misye ye. Misye nan fanm. Ou konnen gon pakèt medam nan bouk la kon ti Misye nan fi. Fi ki e pitit Dezirab, yo konn Dezirab gen byen. Bon kot sa pou y al pran la yon vye meka sa aprè yo fè. Yo konn Dezirab gen byen, men Dezirab gen byen, se byen an ki enterese yo. Moun ki pa konn valè yo, madanm male wi. A men ale nan ti W a bay Dezirab mesaj la mwen tande. M ap di sa. Dakò, babay kòmè. Ok. Ooh anfen, ou wè ti nèg sa k rele Brisapat sa, se li menm ki ka fè mwen a Dezirab nou pa ansanm ankò. Humm. Cheri. Oh cheri. Sa kap fèt la? Poukisa w fè m sa? E pa fòt mwen non. Depi maten ou soti. Ou konnen m tap di w ti nèg Dezirab la te fè yon frekansite ansanm avè m. M te sot pote plent pou misye la, m rive lòtbò m pa wè Dezirab. Se madanm lan m jwenn, m kite mesaj a madanm lan pou li. Ok. Ok. Okontrè. M pa konnen m gen m fon m ka petèt fon kout pye tounen lòt bò a ankò. Ok. Sa w fè kite m mwen la? Ah, pa gen anyen non, ou pa t kite anyen non cheri. Kote nan mwen ye a? Ou konn tout bagay. Pa gen pwoblèm. Al prepare w. Nou pral fon sòti. Nou pral fon sòti. Mete w prè. M ap tann ou. M ap tann ou devan an. Gade nan lòt chanm nan. Ok. Ok cheri. Humm anfen. Pa ti nonm sa k rele Brisapat sa, se li menm k ap met divizyon ant mwen menm e Dezirab. Oh oh. Ou gentan leve? Oh. Sa w gen? M tande w ap bougonnen. Oh. Kijan kò a ye manman? M tande w ap bougonnen, sa k genyen? Sot nan jaden anba? M te pase anba, m te pase kot nèg yo. Nan gadyen anba, m jwenn y ap distrè yo. M pa rete non, sa w genyen depi deyè a m tande w ap bougonnen. Oh. Tina te fèk sot vin kote w la. M bezwen l wi, sa l genyen? Tina vin pote w plent pou Brisapat. Brisapat al lakay Tina, lè l rive l di Tina konsa, Kote Tina jwenn a vye fanm sa l mennen bay papa l, si papa l te di l li te bezwen fanm, vye fanm maledve sa vin al retire fanm nan lakay papa l la. Tina menm parèt la, tou cho, tou bouke, kote Dezirab? Tina tèlman fache, mwen m panse se goumen Tina te vin goumen avè w, pou tèlman Tina fache, Tina mande kote Dezirab? Mwen di l ou pa la, ou rive nan jaden anba a. Tina di Brisapat vin lakay li se pa de dezòd Brisapat fè tout moun kanpe sou de ran ap gade. Li menm li tèlman sezi, li vin pote w plent la pou Brisapat byen fache, si w pa fè Brisapat rete nan wòl li, l ap fè Brisapat rete. Brisapat wi! Wi. Kal kay konpè Tina ki fè tout derespektan sa. Brisapat paw la. Brisapat mouri. Brisapat mouri. Men sa l gen nan kò l. Podyab, Tina se yon si bòn moun. Pou ti bwa la pa wè sa pou l fè se kay mesye a pou l ale. Pa di l anyen. Mwen m tèlman sezi bagay sa Dezirab, mwen menm m pat panse Brisapat ta pral fè bagay sa lakay Tina, men se gras a Tina ki fè m la mwen menm, e Tina ki fè m jwenn ou, ou son vye malere k byen bon pou mwen, mwen m pa ta renmen pou m ta pèdi w, bon mwen m pa konnen jan bagay sa ap dewoule a la, m pa konn kòman bagay sa ap fini. Kounye a Brisapat se nan ran l ye, se nan fouk li ye. Ou pa ta ka yon timoun pou al kay grandèt, pou al fè grandèt esplikasyon. Sa, sa, kèk mal yo fè nan dèyè kay li. Kèk mal yo fè dèyè Brisapat. Mwen menm m ap kite l mouri, m ap kite l mouri, m ap kite l mouri. Ou pa wè l la a, madanm? Si se mwen ki t ap di w, ou ta di se tripotay. Ou janm wè Brisapat la lajounen? Se sèl lè l pral dòmi. Ou wè l la. Sèl lè l pral dòmi ou wè l la. L ap mache nan vakabon. Se kou manje a kwit, li parèt, li pran pa l. Ou pa wè l. Tout lasent jounen se nan skonbrit li ye avèk jèn mesye yo nan lari a. Kounye a la, si se siman kèk granmoun la derespekte yo, li mon balèn tèt anba nan dèyè kay li. Sa vle l ap jwenn vakabon yo bat li tou nan lari a tou jan l ap mache a wi. L ap jwenn vakabon bat li. Oh, Brisapat al kot Tina, l di Tina èske mwen k te mande l fanm? Wi. Ah, hum. Tina vin la kon Dezirab se pa ti move. M tap dòmi la m kouche la map dòmi m move fache briye kè mwen kalme li m di li pa bezwen fè move san konsa paske li byen avèw lap jwenn avèw epi wap aranje bagay yo. Kote kat la? Kote kat la? Kat la mesye pa fè bèk. Flèch nan mouda nou. Kote w konn a flèch sa? Kote w te vle m kontre avè l? M mande w kote w kontre a flèch sa? Kote w te vle m rankontre avè l? Kote w kontre a flèch sa? Kote w te vle m rankontre avè l? Ou pouse m? Wi, sa w fè sa? Ou pouse m? Sa w fè sa? Mesye kite sa non mesye. Mesye kite sa non mesye. Sa pral fini. Non, wi, fò l fini menm wi jodi a. Sa pral fini. Wi, l ap fini menm wi. Kite nèg yo batay. Mesye, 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 kite sa non mesye. Mesye. Kite sa monchè. Lage l m touye l. Lage l m touye l. Lage l, lage l, lage l, lage l, lage l. Kite m misye. Kite m Kite m misye. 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 Mesye, mesye, kite sa. Mesye, kite sa. Non, mesye, kite sa, kite sa. Abòne a paj Facebook la pou n ka jwenn plis silvouplè.